Bonswa bèl mesi, byenvni a Western. Sa ye nan mouda w cheri. Nadège sa se nan mouda w Nadège. Oh, ap w ap vin tchipe m? E mwen k rele Madan Jak rèn dè rèn wi. Si w fenk parèt la kwè w e nan biwo sa la wi. E mwen k ba w travay sa la w ap fè a la wi pitit. E mwen k ta pale avèk direktè a m fè yo ba w yon ti travay isi a la wi. Ap w ap vin tchipe m? A bouda kwenn w la zòbòy anbwate ke w ye. Si w wè m mete w sou tab pa panse e vyann ou ye non pitit. Pa panse se vyann ou ye pou sa. Gad on tenten mezanmi. Ou konnen m bati kay mwen nan riyèl manfouben nimewo vag. Kounye a la pitit, kon pale pou m tande pitit. M ap fout ou 3 kalòt m fè dlo kò benyen kò w la pitit. Pale avè m pou m tande mwen menm. Mwen Madan Jak alyas Papèt Chay, alyas gran lam de limena pa ansa avè m. Oh oh. Mesye, ban m pyès idantite w. Gad on tenten. Ou wè m, ban m pyès, ban m nimewo transfè a. Ane, nou lage nan kò m. Oh, Western Union, bonjou cheri, kòman m kapab ede w bèl papi? Ah, trip la e nan mouda w sa rete cheri. Sa e nan mouda w sa rete. On kalòt pou te ban m mouton, m ta fout fè dlo kò benyen kò w la, salòp. Ban m pyès idantite. Pale avè m non, pale avè m, avè m pou pale. Pale avè m non mouton m fè dlo kò benyen kò w la, salòp. Pyès idantite w bèl papi. Nimewo transfè a. Angelica! Tonnè kraze m mwen menm m ap fon, m ap fon bèl san. Mwen ou fenk, ou fenk, bon ou menm ou fenk parèt nan travay la lè w santi w ta ban m presyon pitit. Ou santi w ta ban m presyon, on moun ki fenk pa, ou fenk parèt la kwè w ye cheri. Ou pa la lontan. Mwen k la lontan pitit m pa 3 zo m pa tchipe w, ou santi pou ta vin tchipe m. Gade pitit m pa, m pa kraze la avè w tande, e mwen k rele madan Jak la cheri, m pa janm revoke nan travay mwen non sè m. Gen de lè m rete m santi m ta manje 50 moun. Gen lè m rete m santi m ta fout 3 moun 3 kalòt. Madanm sa w bezwen cheri, sa w bezwen? M pa vann kotèks isi a, e pa mwen k ap fè nou pede gen sans sou nou non bann zòbòy, demaske n devan m nan. Nou deja fè m an kòlè deja m an karyad deja, w ap vin mande m kotèks. Ou wè m ap, ou wè m ap simaye san. On ti kotèks m bezwen achte cheri. Bon, vann mwen ti kotèks sa non cheri. M bezwen on ti kotèks. M pa vann jan de bag. Wi madanm, oh oh. Ah. Lè m di w m rete gen de pafwa m santi m pa nan mwen menm nan. Gen de pafwa m santi m ta mache sou yon moun. E nou menm ki fè sa. Paske m ap mande nou pou nou abòne avèk Instagram mwen lontan nou pa janm fè sa. Menm non m gen nan TikTok la e li m gen nan Instagram. E li m gen nan YouTube. Oh oh. Gad yon zen mezanmi. Sèlman nan Instagram nan m rele Madan Jak 509. Ki zen sa? Al ban m ti tèt love la. Anvan m ba tiye moun sou kont nou la. Di nou leta ameriken sa yo nan kòm yo bezwen lage, pou ya gad travay yo vin banm fè. Humm. Next, suivant! Gad on rad. M pa, m alèji a bèt a kòn, madanm avanse w, avanse w, avanse w! Fè ling gason yo apa pou mwen. Oh, oh, m alèji a vye bèt a kòn sa yo, ki fanm kole nan kò m. Next! Oh! Bonsoir bèl papi. Bonsoir chérie, bonsoir. Humm sak gen la? Bonsoir papi. Bonsoir, bonsoir. Poukisa w bezwen kite Ayiti cheri? Ah pwoblèm yo anpil, ensekirite a pa bon. Pwoblèm yo anpil, peyi a ensekirite a di anpil. Non, ensekirite a pa bon. Ok cheri. Ou gen atestasyon bankè? Non, m pa gen non. Ou konn pati deja? Non. Ou pa konn pati. Ki longè materyèl la cheri? Ki longè l ki gwosè l? 14 li ye, 14. Oh! 14? Li laj. Ah! Mesye w gon viza pou lavi. Ou pa ka ret Ayiti cheri. Viza pou lavi. Kite travay sa.